Bonjou, m ap reponn yon kesyon byen rapid pou sponsò a. Kisa sponsò a bezwen pou l ede yon moun ann Ayiti? Dabò, li bezwen yon lèt de travay ki di depi kilè l ap travay e konbyen kòb li touche. Si li p ap travay, li ta retired oubyen li self-employed, li bezwen yon prèv ki pou l voye ale. Li bezwen papye bank la ki di yon lèt de bank ki di depi kilè l gen kont an bank sa e konbyen kòb li gen sou li. E tout tranzaksyon, depo li fè pandan 12 mwa k sot pase a. Si l pa ta ka jwenn yo, ebyen, konbine tout bank statement yo ansanm. Li bezwen estati imigrasyon l, ki èske l se US citizen oubyen èske li permanent resident oubyen li gen TPS, li bezwen youn nan yo. Li osi bezwen dènye taks li, li obligatwa pou li genyen, e li bezwen yon jistifikatif pou li di ki kote l pral met moun nan dòmi, pa egzanp, e èske li se yon moun ki gen kay oubyen li lwe kay. Donk, li gen tout enfòmasyon sa. Pa bliye, sponsò a ka fè aplikasyon an online, se I-134A, e li p ap peye 5 santim. Donk, voye l ale, e pa bliye abòne a chanèl la pou plis enfòmasyon. Pòte nou byen.